Kesyon yo anpil, ou menm kòm lidè politik, gon syanm ou ap gade aktyalite a, w ap gade sa k ap pase yo, ou se yon aktè ki trè trè enpòtan jodi a sou le tèren, nan sa ki konsène peyi a. Gen ti tan ke nou pa pale, plis de yon mwa, kijan ou gade sa k ap pase yo la, jistavan ke nou rantre nan Nasyonzini, ti rekil sa ke w pran tou piti la w ap gade a distans, kijan w gade, ki evalyasyon w fè? Bon, mwen, jan m te toujou di l, menm avan ke Ameriken enpoze mesye sa yo sou pouvwa a, se ke yo pa pral okenn kote. Paske pa gen plan, e nèg yo pa vin fè anyen pou retire peyi a nan sa l ye. Ou pral wè lekòl pral ouvè la, timoun tout kote, toupatou, e paran tèt yo cho. Timoun pa gen liv, timoun, lekòl pa gen ban, lekòl pa gen, m ap pale w bagay baz pou tout timoun ta gen plim, bagay sa yo pa genyen. Bon, m tande Leta di ke yo ta pral bay yon èd pou 7 depatman, e de fason, m pa konn kòman yo fè l, yo deside se 7 depatman y ap ede, epi 3 lòt, e y ap lage yo, yo p ap ede yo. E donk mwen di w jiska prezan rantre dè klas la, li pa evidan, pa gen moun ki konnen si kijan l ap fèt vre, si moun yo ap kab voye yo lekòl, e mizè a toujou kontinye menm jan, e lavi chè toujou kontinye menm jan, ensekirite olye l ta bese l ap ogmante. Donk, tout moun sou blòf, e nèg yo pa t gen plan. Blan an nan awogans li, nan endesans li, li enpoze yon solisyon ke l konnen ki pa t yon solisyon. E kounye a nou kote n ye jodi a. Bon, se la nou ye. Blan li enpoze nou sa, men se li ke nou genyen. Kesyon daktyalite, Senatè Guy Philippe, semèn sa a ou te chofe sou le tèren nan aktyalite politik la, egalman diplomatik, avèk ekip, alò, reprezantan, gen plizyè misyon, gen plizyè delegasyon. Bò kote Premye Minis Garry Conille ki te gentan moute li menm nan l'ONU, ki t ale Lèzetazini Damerik, se te delegasyon pa l ke l te moute. Nou wè tout diskòdans ke sa genyen. Bò kote Konsèy Prezidansyèl la, pou li menm, bò kote Konsèy Prezidansyèl la, Leslie Voltaire, nou wè avèk vizit William Ruto sou le tèren isi a, ann Ayiti, Leslie Voltaire te pran yon ti woulib la ki mennen l anwo a, sa te fè bon pale anpil, jiskaske w vin genyen Edgar Leblanc ki li menm pa t jwenn benediksyon oubyen sekirite bò kote Depatman Deta jiska la dènyè minit yo ta pral revize kesyon sa a ki pèmèt te gen tout skandal sa yo ki mennen nou a diskou prezidan Konsèy prezidansyèl la Edgar Leblanc nan l'ONU sou tribin Nasyonzini. Kijan w gade tout remou daktyalite sa yo? Kisa w konprann? Bon, yon peyi pou wè gen 4 delegasyon k prale, pou Garry Conille, minis afè etranjè, ti chinwa, Leslie Voltaire, epi prezidan Leblanc. 4 delegasyon, yo chak granmoun tèt yo, yo pa gen yon plan ansanm, yo chak fè sa yo vle. Bagay la lèd anpil. Pou Ayiti depanse. Ou wè konbyen kòb yon ti peyi pòv tankou Ayiti depanse pou l voye tout moun sa yo, tout chat sa yo lòt bò a, e sou frè de la Repiblik. Donk, m te wè yo, m te tande tout sa k t ap pale, m te tande diskou prezidan Edgar Leblanc, e m di ke se yon diskou ki bon, e sa l di yo se vre. Byen ke diskou a manke, m pa tande l pale de kesyon jan Ayisyen ap pase mizè an Repiblik Dominikèn. Men sa ki etone mwen, se ke pandan ke prezidan ap fè bèl diskou sa a, pale de Desalin, de Ayiti, de istwa nou. Blan sa yo, nan menm sektè sa yo. Bon, m ta swete ke se yon, li pran konsyans, li wè sa k fèt la, li wè kote li al pa t dwe la, li wè ke li pa gen lejitimite, e an fen de kont, kòm li fin granmoun, li gen 75 an, ti rès la, epi li pral bay pèp la. Mwen espere ke se pa pawòl sèlman, paske se pa premye fwa nan listwa ke yo soulve kesyon dèt, kesyon restitisyon. E bon, sonje dènyèman la, prezidan Aristide te soulve l, men le pli souvan, Ayisyen fè bagay sa yo pou kesyon, se demach politik, politik nèt. Ou panse li just rete nan yon kad demach politik? Wi, demach politik, pa gen anyen k fèt, nèg yo pa gen okenn etap. Men èske nèg, ok, ki kabinè k ap defann Ayiti? Ki kote n pot plent deja? Sou kisa n ap baze? Kisa yo fè pou vrèman vre Lafrans remèt nou lajan apa de pale, pale, pale? Men fòk nou gen yon ekip k ap fè travay teknik nan, travay legal la, kote yo? Poukisa yo pa di nasyon yo ki kabinè k ap defann nou, ki avoka ki la? Donk mwen panse ke nèg fòk yo sispann pale voye monte, kòmanse fè ak. Si w renmen Ayiti vre, si w fyè de istwa Ayiti a, montre w se yon vrè Ayisyen. Jodi a, m panse ke prezidan an se pou n pran l o mo e fò n ba l presyon pou l aprann konpòte l kòm yon vrè chèf leta ayisyen. Si tout fwa li ta anvi fè l. Men jiska prezan m ap di w li pa diferan de sa lòt nèg yo konn fè pou mwen. Toutan m pa wè, m pa tande, men ki kabinè, men ki avoka, men ki etap ki pran nan demach pou yo remèt nou lajan an. E se yon bagay ki ase senp pou yo remèt nou lajan. Gade, apa yo te fòse Lalmay dedomaje Izrayèl an 1953. Almay dedomaje l pou la Shoah, pou Shoah. Wi, wi, Almay. Almay dedomaje l. Nou menm, nou fè plis ke 3 syèk move trètman. A yo pa kab dedomaje n tou? Pa gen reparasyon pou sa yo? Restitisyon se youn, reparasyon se yon lòt. La, senatè. E fòk nou fè yo l trè byen. Fòk nou gen moun ki konn lwa entènasyonal. Dayè, depi 2001, me 2001, la lwa Taubira la an Frans ki rekonèt la traite et l'esclavage comme crime contre l'humanité. Donk fòk nou baze sou sa yo, sou baz legal ke n genyen yo, pou n prezante ka a nan entènasyonal la, pou n prezante l nan tribinal, pou n prezante, pou n genyen, n ap genyen. Men fòk se pa voye monte, fè chèlbè, fè bagay, n ap pale l mal la, epi nan lòt men an, n ap pran lòd nan men l, epi y ap anvayi nou, n ap pale de Desalin, de souverènte nasyonal, de sa nou, paj nou te ekri nan listwa, pandan se tan n ap envite blan vin antre, menm dominiken, kounye a gen foli pou yo ta rantre ann Ayiti. Alò, la sou dèt de lendepandans la, lè w ap gade konpòteman Lafrans e menm nan kesyon edikasyon nou, jodi a, nou tout ap dakò, moun k ap tande w la maten ap dakò ke Lafrans kontwole edikasyon peyi a. E gen minis menm edikasyon ki temwanye sou kesyon sa a, gen yon ansanm de desizyon pou yo ta kapab pran, chak fwa pou yo pran l, ebyen anbasad Lafrans kanpe anfas yo. Lè w gade dènye sa k pase yo la sou menm rejim sa a, konsèy prezidansyèl la, lanbasadè fransè debake nan katye jeneral lame a, nou wè ki sa k te pase, se ochan, se lòt bagay. Ou ta kab di tèt ou, èske veritableman moun sa yo, èske gon bagay ki ka fèt pou n ta jwenn dèt de lendepandans sa a avèk ekip sa a, jan se menm moun sa yo, anbasadè Lafrans, Kanada e Lèzetazini Damerik ki mete tèt ansanm ki akouche pouvwa a? Bon, premyèman, m sezi w di m anbasadè de Frans la, m te konn anbasadè ameriken an te konn fè l, m pa t konnen anbasadè fransè a ak peyi sa yo te fè l tou nan. Kòman yon anbasadè fè ap rive rantre nan biwo e pase lòd, pase enstriksyon nan biwo yon kòmandan an chèf lame, lapolis, DCPJ, menm prezidan y ap bay lòd. Nan sa, konstitisyon nan klè wi. Lè otorite wo nivo sa yo nan peyi a ap konplote, fè konfyolo avèk anbasadè peyi etranje, se krim wot trayizon. Se paske yo toujou ap griyen dan avèk nèg yo. Nèg yo fè sa yo vle, sosyete a dakò, sosyete a aksepte, se blan k ap enpoze. Caricom, nenpòt ti pwoblèm la, w ap wè yo rele Caricom vini. Pandan y ap pale de Desalin, y ap fè bèl diskou, men depi w wè yo gen yon ti batay antre yo pou vòlè, pou koripsyon, se Caricom ki vin la pou vin di ti mesye kanpe la otan, oubyen anbasad amerikèn. Bon, nòmalman, lè w gen yon peyi serye, lè w gen yon gouvènman serye, yon gouvènman ki renmen Ayiti, èske nèg yo pa konnen yon jou y ap jije yo pou krim wot trayizon? E m ta swete ke Ayisyen pa janm bliye sa, jèn Ayisyen k ap fè politik, k ap monte. Si jenerasyon pa m nan pa gentan fè l, m ta mande pou lòt jenerasyon k ap vini an asire l ke trèt sa yo, m trase yon egzanp sou yo. Se sèl jan ke lòt k ap vini yo p ap janm fè erè sa ankò. Fòk gen yon egzanp ki trase sou ti machann peyi sa yo, ti vòlè sa yo, ti tchoul sa yo. Bon, egzanp lan pou l trase, sa mande yon Leta ki fò, e la, nou nan yon demagoji total ou santi diskòdans. Pa bliye n ap pale la de konsèy prezidansyèl la, la nou ladan l, ki gen ladan li, jodi a, anpil pwoblèm avèk eskandal BNC a, koripsyon, e k ap mennen nou 7 oktòb. 7 oktòb se pral dat pou ke ta gen yon nouvo prezidan nan kad prezidans tounant lan. Ki mennen nou la, èske Edgar Leblanc ap rete nan tèt konsèy la? Èske l ap kontinye? Pou la plupart des autres conseillers, yo klè, yo gen pozisyon pa yo sou kesyon sa a. E batay antre konsèy prezidansyèl la e la primati, li vizib sou sa k sot pase la nan l'ONU. Paske ou wè demagoji k sot pase antre konsèy prezidansyèl la e la primati. Jodi a, lè pouvwa a rive nan nivo sa a, senatè Guy Philippe, lè pouvwa a rive nan nivo sa a, batay primati, batay konsèy prezidansyèl, e sitiyasyon an an degrengolad, ou panse n ka gen espwa? Ki kote n ka rive menm nan sitiyasyon ke n ye? Kote sa ka mennen nou? Paske la, bagay la, kòmsi ou vle konprann gen yon eksplozyon ki ka fèt nan mitan pèp la e nan mitan moun sa yo ki swadizan di y ap dirije peyi a. Ban m ba w Telfort, gen espwa. Gen anpil espwa, gen gwo espwa. E m kwè nan peyi a, m kwè nan avni nou. Ban nou espwa. Se vre bagay yo lèd, bagay yo rèd. Men ann antann nou, ki diferans ou panse l ap ye lè Edgar Leblanc prezidan oubyen Smith Augustin ranplase l? Tout nèg yo se menm yo ye, pa bay tèt nou manti, tout nèg yo se menm. Gwo skandal koripsyon ki souke bagay sa yo. 3 nèg ke nèg BNC oubyen m bliye bank nan akize yo. Nan tout peyi serye, nèg sa yo t ap rale kò yo pou pèmèt lajistis fè travay yo wi. Èske w janm tande Edgar Leblanc pale sou bagay sa a oubyen pran yon desizyon apa de apiye menm nèg sa yo o présomption d'innocence? Yo pa di yo pa ka inosan non, men bagay la tèlman rive nan yon stad fòk yo te rale kò yo, bay peyi a chans, bay lajistis chans pou l fè travay li. Men yo p ap fè l. Donk pa panse gen yon diferans ki si Edgar Leblanc prezidan, oubyen Smith Augustin, oubyen Gérald Gilles, oubyen yon lòt. Tout se menm, tout gen menm mèt, tout se menm patwon an ki mete yo, yo pa vin travay pou Ayiti, yo vin travay pou patwon yo. Donk mwen di w gen espwa paske m konnen. Alò se la, bon, maten an se yon dyalòg n ap fè, ou di n gen espwa kounye a la, nan deblozay sa k gen la. Wi gen espwa. Ou wè mouvman revolisyon ki kòmanse an desanm ane pase a, ki rive kote l rive a la. Ou pa wè, kòman w panse ke Ariel Henry pa rantre nan peyi a? Se pa paske nèg ap tire k fè Ariel pa rantre nan peyi a non. Se pa paske sèlman pèp la te mobilize. Se blan an k wè l pèdi, li pa gen okenn kote, li rive nan yon enpas, li pa ka al okenn kote ak Ariel Henry. Yo fè Repiblik Dominikèn pa aksepte l. Yon bagay ki t ap fasil, Ariel Henry t ap debake Sendomeng, yo t ap pran yon elikoptè militè dominiken, yo t ap lage l lakay l oubyen nan biwo l. Bon. Se blan an ki retire Ariel Henry jisteman paske l bezwen rekipere mouvman an. Li pa vle mouvman revolisyon an, mouvman pèp la rive kote pou l rive. E li, yo ede l, les traîtres de l'intérieur ede l, yo rive kote yo rive a, yo enpoze sa. Men, Alò, nou menm tou ki t ap fè mouvman an, nou fòk nou konnen feblès nou, fò n wè kote n fè erè. Fò n wè kote ki sa pou n. Alò, se sa, se sa, se sa, senatè. Bon, maten an n ap fè yon dyalòg, moun yo konprann de bagay, m vle yo konprann, pou n jwenn, pou n klè sou pozisyon pa w. Donk la, se sa, tout batay yo ki mennen, popilasyon gon kote l rive, l dekouraje. Li dezole, li santi yo plonje nan yon regrè anpil fwa. Paske chak batay ki mennen anndan peyi a, alafen, se Leblanc ki deside kiyès l ap mete yon lòt sèvitè ankò. Kidonk nou poko janm mennen yon batay pou se popilasyon ki di yo se yo ki te batay e se yo k ap mete yon moun, se yo k ap chwazi kòman y ap fè l. Sa poko janm rive. Si kontribye a dekourajman total la. Lespwa, ki kote li ye la, nan kontèks konsa, chak batay ki mennen se menm moun yo ki pran batay la ankò. Lespwa l nan pèp la. Se pèp, jan m toujou di l depi n kòmanse a, se pèp la ki espwa. Se li k poko konprann. M ap bay yon egzanp. Tout bèl pawòl ou tande yo pale w de Jean Jacques Dessalines, de Henri Christophe, de Capois Lamort. Èske w konnen popilasyon nou te 450 000 nèg nwè an 1791? An 1803, yo, se a 200 000 nou rete wi. Plis ke 250 000 Ayisyen mouri nan batay pou yo di yo pa aksepte sistèm nan jan li a, yo kanpe, yo bay vi yo. Se pa Desalin sèlman non ki genyen batay la. Se li ki lidè a, men pèp li kanpe avè l e pèp li mouri pou sa l kwè. Donk plis ke mwatye peyi a, mwatye pèp ayisyen an mouri pou nou gen peyi sa a jodi a. Donk se 250 000 nèg ki sakrifye tèt yo sou 450 000 ke nou te ye nan epòk la pou mennen endepandans. Desalin ki te yon jeneral, ki te gen lame l, li te oblije mande peyizan yo ede l, pèp la ede l, e pèp la te ede l, li te reponn. Men pèp ayisyen fòk li konnen li pa li pa sipoze ap dekouraje, se pou l poze tèt li kesyon, èske l pran responsablite l? Lè Tigwav kanpe, lè Okay y ap tiye moun nou, lè Jeremi on komisè polis ap tiye 6 moun, lè Wozo y ap touye moun, lè Wanament moun ap pran bal, nou menm nan rès peyi a, lè Bèlans kanpe nan Sidès, nou menm nan rès peyi a kisa n fè? Lè nèg Miragwàn yo y ap tire sou yo, nou menm nan rès peyi a kisa n fè? Nou rete, n ap bwè byè n, epi n ap gade bèl bèl mèvèy. Nou pap kab chanje Ayiti si moun ap chita lakay yo pou ap gade bèl mèvèy. Mwen menm nan revolisyon mouvman nou mennen an, nou wè ke nou fè erè. Mwen menm mwen santi ke nou fè erè paske mwen sot nan peyi a, m te dekonekte lè m rantre 7 fevriye, m te kwè nan pwomès. Des promesses vaines ki te pwomèt mwen ke m t ap jwenn des nèg ki pou ban m sekirite ansanm ak pèp la pou m manifeste. Oh! Senatè! Alo? Alo? Alò, ou di la ou rekonèt ke ou fè erè, paske nan lojik ou te gen, ou te mize sou de moun ki te fè w de pwomès, de bagay ki pa respekte. Kisa w vle di? Ban nou detay sou pati sa, silvouplè. Mwen vle di, daprè eksperyans ke m fè deja nan peyi a, m pa t dwe konte sou pawòl moun si m pa verifye l. Ah bon? E m rive, monte sou plas Senpyè, monte sou plas Bwaye, pansan ke sa yo te pwomèt mwen an m t ap jwenn li. Nèg selil de sekirite a ki pou vin sekirize e mwen e pèp la pou nou fè mach ki pou te libere Ayiti a. Non, èske lè w ap pale dajan Bsap yo? Men, nou pa bezwen espesifye kiyès. Men jodi a plis ke jamè mwen konnen pou n sove Ayiti, si pou mouvman an reyisi, fòk nou gon selil sekirite. Se sa k fè mwen menm, m met sa sou tèt mwen pou m pale avèk polisye, pou m pale avèk militè, paske se pa tout polisye k pa bon, se pa tout militè k pa bon, pou m pale ak ajan bsap, pou nou wè kòman, pou m pale ak tout sitwayen tou an Ayiti. Lè peyi a an danje, tout sitwayen, ou gen dwa patisipe. pou wè pou nou mete yon selil sekirite nan peyi a, pou n akonpanye moun yo, pou n defann pozisyon n e pou n kanpe dèyè pozisyon n. Se sèl jan nèg sa yo ap konprann ke nou p ap jwe. Nou, ou konnen, malgre ou tande tout nèg konn ap pale, boule bank, boule peyi a, boule bagay, yo pa okipe yo non. Mwen menm Guy Philippe ki k ap pwone yon revolisyon pasifik. Depi 4 fevriye, Ariel Henry ak vòlè l yo, yo met manda dèyè m wi. M gen manda pou konplo kont la sûreté de l'État wi. Ah bon? Ou gen manda dèyè w la? Depi 4 fevriye, Ariel met manda konplo kont la sûreté de l'État dèyè m wi. Bon, donk poukisa? Ah bon? Poukisa tout nèg ki t ap di boule, kraze, brize, k fè tout bagay, yo pa janm gen manda dèyè yo? Paske nèg sa yo pa t janm pa ajan sistèm nan. Yo te toujou ajan sistèm nan. Mwen menm k ap pale de lapè, de bagay, se mwen yo bay manda. Paske se mwen ki ènmi an. Donk, la, la, èske n ap pale de manda ki te enplike, gen Rosemond Jean ki te ladan, de lòt gwoup ki te ladan, ou menm tou? Se menm lo sa a? Mwen menm, se sa k fè m ap mande tout moun, tout moun ki kwè nan Ayiti, ki vle Ayiti. M ap remèsye tout moun ki te ede revolisyon an rive kote l rive a la, ede ouvè je pèp la jan prezidan Jovenel te kòmanse fè l la. N ap di yo batay la se pa pou n dekouraje, se pou n kontinye. E m di ke li plis ke nesesè pou mouvman pou libere pèp ayisyen an nan sa l ye a, mete sou pye yon selil sekirite. Selil ki pou defann lidè mouvman yo e pou defann pèp ayisyen an lè l pran lari. E nan selil sa a, nou konte sou polisye serye, sou militè serye, sou bsap serye, sou pèp ayisyen konsyan ki vle chanje bagay yo. La, la, èske n ka di kontwòl selil sa ap sou ou dirèkteman, piske w sot di l ou gon, ou te fè yon erè, ou regrèt sa, jan ke sa batay la te fèt la, ou te konte sou de moun ke w estime, bon, èske n ka di trayi oubyen te lage w pou kò w? Non, moun yo pa trayi m. M pa pale de trayizon. Se ke moun yo te pwomèt sa yo pa genyen. Ah bon? Moun yo te pwomèt sa yo pa genyen oubyen yo te panse yo te kab jwenn, yo pa jwenn. Sa vle di se lè w rive Petyonvil la, lè tout moun te wè w sou plas Senpyè a, se lè sa a ou vin rann ou kont ke w pou kò w? Se lè m sou plas Senpyè, m sot sou plas Senpyè, m al nan baz kote m ye a. Lè m rele, epi nèg yo di m pa gon moun wi. Se nan sa m pran e besap yo mouri an. Podyab. Ah non, ah non. Donk se pa anyen. Se yon batay pou libere peyi. Li gen sa ladan l, li gen risk, li gen sakrifis ladan l. Men fòk nou avanse pi byen semèn sa a. Fòk nou asire n ke selil sa a egziste vre. E la se ou menm k ap moute selil la? Wi, mwen menm pèsonèlman m ap mete yon selil sekirite, men sa k fè m ap pale ak polisye, m ap pale ak militè, m ap pale ak tout Ayisyen ki konsekan ki renmen Ayiti, pou nou konprann nesesite pou nou gen yon selil ki pou sove Ayiti. Paske si nou nan chita, n ap pale, n ap ranse, n ap sezi wè Dominiken rantre nan peyi a. N ap pale, n ap fè ti manifestasyon, Dominiken ap ret la. Donk se Ayisyen ki pou met tèt nou ansanm, sispann chita lakay nou epi ap kite se Tigwav, tout tan se Tigwav, tout tan se Jeremi, tout tan se Wanament, e lòt kote yo, kote n ye? Kèlkeswa kote w ye a kòm Ayisyen, se pou pran pozisyon w. E pou fè sa w pou fè pou peyi w, pou avni peyi w. Kòman w konprann nèg yo di w yo pral ede nan rantre lekòl, yo pran konbyen milya de goud nan bidjè nou, yo pral voye l pa kòman on kach. Bon si nèg sa yo pran 100 mil, 50 mil, yo chak, nou deja konnen dwèt yo long. Yo pran 50 mil kat Digicel, yo fè WhatsApp yo, kòman n ap konnen? Kiman n ap konnen kòb la ale?